nan tit lan, 5 jèn sa yo bandi te kidnape nan zòn Dèlma 33, yo libere yè swa swit ak ranson ki bay pou liberasyon sa. Donk, plizyè milyon goud, nou ta ka di, ki bay pou liberasyon sa, selon enfòmasyon nou rive jwenn. Donk, mesye yo ki te kidnape jèn sa yo, donk, nan zòn Dèlma 33, e yo te ale ak yo Vilaj de Dye. Donk, mesye dam sa yo ki libere, men se nan menm, wi, wi, depi 33 ale Vilaj, donk, paske se nan menm machin sa, nan menm machin mesye dam yo te ye an, se ladan l bandi a monte, e gen lòt ki devan, k ap di yo a swiv yo jiskaske yo rive Vilaj de Dye. Donk, se petèt enkwayab, jan nou wè lapolis souvan ap kanpe machin ki gen vit tente nan lari an. Donk, kouman mesye yo fè travèse pou y ale? Pwobableman yo chèche kote yo konnen k pa gen patwouy fiks, yo pase e yo rive Vilaj. E se nan menm ka sa tou, jenn gason, 28 an, li mouri paske misye te pote yon premye pati nan kòb la ale. E gen yon pati ki rete nan men yon lòt sitwayen e ki pa rive. E mesye yo ki remake ke jèn sa li te rekonèt sèten ladan yo, donk yo tiye misye. N ap pale de jèn sa ki rele Eugène Jean Roubens ki gen 28 an. Donk se nan menm dosye sa pou te al pote yon pati nan ranson an ale, misye mouri e lòt pati nan ranson an yo bay li yè swa e yo jwenn liberasyon jèn sa yo. Donk, nou pa konnen nan ki eta yo ye. Kanmenm, y ap choke, se pral de moun ki sou chòk e n ap di lè de zak sa yo rive. Donk, se petèt ekonomi tout yon fanmi ki ale, paske kanmenm fòk moun yo degaje yo pou jwenn lajan, bagay ke yo pa t menm genyen, swat se nan mande, swat se nan kotizasyon de pwòch fè, men Leta tou pwobableman, men se kanmenm, jan n di an, de ekonomi yon fanmi, plizyè fanmi ki disparèt nan 2 ou 3 jou, paske mesye dam sa yo te kidnape yo 9 fevriye, donk yo libere yè swa. Leta, di l ap aji, n ap tann yo aji. Minis jistis lan di pou kidnapè yo chanje de metye, men pawòl sa n ap tande l lontan, n ap tande l lontan, ap di bandi chanje de metye, men bandi yo toujou la, yo toujou ap bay defi a otorite an plas yo. Antretan, se panik nan mitan popilasyon an. Yè swa, nou te kapab fè obsèvasyon an. Alòske l te apèn 6 zè, wout yo te prèske vid. Se kòmsi ou te an wikenn oubyen nan jou konje. Chavann nan la ki abitye.